w ap tann. Dè ke m rive èpòt lan, m wè l tou alonje. Li pa t kanpe, li pa t ka pale. Epi m sonje sa l fè kòm reyaksyon. E lè l, m pa konnen si se vwa m li te tande, zye l te fèmen. Epi apre sa, m wè l ouvè zye l, li gade m. Apre sa, l fèmen zye l. Donk, m ka konprann rega sa a, se konprann li konprann li lakay li. Li nan men pitit li. E depi lò, li pa pale, li fè prè de 6 mwa li pa pale, li an koma. Jis lè sèvitè a vin mouri. Donk, se yon byenneme ki sot Providence ale an dirèk, ki vin ban m yon rapò. Men kòman sèvitè a mouri. Li di m konsa ke se yon konplo pastè yo fè sou sèvitè a. Kòman yo fè konplo a? Yo ranje yon dam, yon dam vin sou pou vin sou li, e kòmkwa nan chanalite. M sonje lè m t ap pale avè l nan jedi a, li di l pa t gen kòb pou l te voye ban mwen, men apre li vin fè m konnen ke apre m vin aprann li te gon. Ou an dirèk la, w ap tande enfòmasyon ke nou pa t genyen nan men nou. Ok. Donk, apre m ap aprann ke li te gon 50 dola yo te fè l kado. Yon 50 dola tou vlope nan yon papye. Kòm se konplo nèg yo te fè, selon byenneme a ki te vin ban m rapò a, donk se pa, m pa t la. Se pa yon bagay kòmsi m ap envante, se di yo vin di m, donk Bondye la, li wè, li konn si e vre, si e pa vre. Donk, ki kontrè avèk dè enfòmasyon y ap veyikile sou rezo sosyo yo, ki kontrè avèk sa y ap di. Donk, men rezon ki fè ke sèvitè a mouri. Donk, pandan yo ranje dam nan, dam nan vini kot sèvitè a efektivman, men li vini sou pretèks ke se yon moun ki gen pwoblèm. Ok. Kòm nou konnen, nou tout konnen sèvitè a se yon moun kè nan men. Men ou di se moun legliz yo ki Moun legliz ki planifye sa. Ki planifye sa pou sèvitè a, pou fèmen bouch li. Paske levanjil li t ap preche a, li pa t nan enterè nèg yo. Nèg yo se afè lajan yo t ap regle, e mouvman yo t ap fè, yo pa t nan afè levanjil nan. Pandan yo voye dam nan vin kote l, li vin eksplike sèvitè a men pwoblèm li, swa bon m pa konnen kòman l te fè eksplikasyon an, bay eksplikasyon an, epi papa m te ba l 50 dola nan yon ti papye. Lè papa m fin ba l 50 dola nan ti papye a, li al, dam nan retounen kot mesye ki te fè konplo yo, epi li bay kòb la. Pandan l fin bay kòb la, yo veyikile ke dam nan vin kot sèvitè a, sèvitè a mande l fanm pou l pa pale, l peye l 50 dola. Lè pawòl sa a rive nan bouch sèvitè a, li tande l, donk ou ka konprann. Li te nan yon teritwa ènmi, donk ènmi an potko idantifye l nan yon sans. Konprann, paske se tanzantan yo fè pwogram l ale. Paske si ènmi an te idantifye l, m pa kwè li te ka pot tèt li ale. Lè nouvèl la rive nan zòrèy li, donk nou ka konprann, li te fè sik, li te fè tansyon. Ok. Se rezon sa yo ki fè l fè stroke. Ou ban nou enfòmasyon la ke sèlman pitit evanjelis Telor te ka bay. Vèsyon sa pa t nan lari. Non.